Bonjou tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Pou prèske 10 an, m ap ede moun jwenn kat rezidans, aplike pou azil, aplike pou yo vin sitwayen ameriken, avèk ede moun nan depòtasyon. Si nou ta vle m ede nou avèk dosye imigrasyon nou, nou mèt rele m nan 508 942 74 97. Nou mèt rele m nan WhatsApp, sitou si w Ayiti, nou mèt voye mesaj pou mwen nan WhatsApp oubyen nou mèt rele m nan WhatsApp. So, yè swa, 22 jiyè, prezidan an anonse enpe chanjman nan imigrasyon k ap afekte imigran ki nan peyi an pou mwens ke 2 zan. So, prezidan an di ke y ap eseye depòte imigran pi vit. So, m te vle fè videyo sa pou nou, pou nou ka konprann sa k ap pase. Mwen genyen not avèk mwen paske tèlman gen enfòmasyon ke mwen vle bay nou, m pa vle bliye anyen. So, mwen gen enpe not. So, se pa konsèy legal m ap ba nou, se jis enfòmasyon jeneral m ap pataje avèk nou. Men si nou ta bezwen konsèy legal pou dosye pa nou, nou mèt rele m nan 508 942 74 97. So, avan m pale de chanjman yo k ap pase nan imigrasyon sa, sa yo te anonse yè swa, mwen vle jis eksplike nou kisa k ap pase. So, sa k pase yè lan, e pa yon bagay nouvo li ye. Imigrasyon te ka toujou depòte moun byen swit. So, sa k ap pase, se ke gen enpe imigran ke imigrasyon ka jis depòte yo san mennen yo devan jij imigrasyon. So, imigran sa yo, se dòdinè se imigran ki antre sou dlo, so, si w antre Etazini pa bato, avèk si w antre Etazini san papye, oubyen si w antre Etazini, epi imigrasyon di ke w pa dwe Etazini paske ou te bay manti sou yon aplikasyon pou yon lòt benefis imigrasyon. Pa egzanp, ou te bay manti nan aplikasyon pou jwenn viza, oubyen ou te bay manti nan yon aplikasyon pou ka jwenn kat rezidans. Imigrasyon ka di ke moun sa yo, yo ka depòte yo depi yo te nan peyi an pou mwens ke 2 zan. So, sa k pase yè lan, chanjman ki te fèt lan, se ke imigrasyon pa bezwen konnen kijan w te antre Etazini, depi w Etazini, yo ka depòte w. So, avan, si w te antre pa bato, yo te ka depòte w. Kounye a, imigrasyon pa bezwen konnen si w antre sou dlo, si w antre nan avyon, si w mache de Meksik antre Etazini. Depi w Etazini, san papye, oubyen si w antre epi imigrasyon di ke w pa dwe la paske w te bay manti nan lòt aplikasyon, epi w nan peyi an pou mwens ke 2 zan, imigrasyon ka depòte w touswit san mennen w devan jij imigrasyon. So, sèl jan ke yo p ap fè sa pou ou, se si ou se yon timoun ki antre Etazini san paran, oubyen si ou se yon moun ki di imigrasyon ke ou pè retounen nan peyi ou paske ou pè ke y ap pèsekite w. So, sa k t ap pase, se kòmsi imigrasyon t ap pran w, yo t ap arete w, epi yo t ap mete w pou depòtasyon touswit. Epi si ou konnen ke ou pè retounen nan peyi w, ou t ap di imigrasyon ke ou pè retounen nan peyi w paske y ap pèsekite w, epi imigrasyon t ap voye w al pale avèk yon ofisye azil. Ofisye azil lan t ap pale avèk ou, l ap ba w yon entèvyou pou l ka wè vrèman si w genyen yon dosye azil. Si ofisye azil lan wè ke ou vrèman gen yon dosye azil, l ap refere w al pale avèk yon jij imigrasyon pou yo ka fè yon desizyon sou aplikasyon azil ou an. Si ofisye azil lan wè ke ou pa vrèman gen yon dosye azil, ou menm, si w vle, ou ka mande pou yon jij imigrasyon gade aplikasyon w lan pou l ka fè desizyon pa li sou aplikasyon azil ou an. So, kisa w ka fè ou menm si w se yon imigran ki nan kategori sa yo? Premye bagay pou w ta fè pou w ka konprann dwa ou genyen. Paske menm si w nan peyi an ilegal, ou still gen dwa. So, si imigrasyon vin lakay ou, pa ouvri pòt lan, pa pale, ou gen dwa pou pa pale, just di imigrasyon ke ou gen dwa pou pa pale, epi pa pale. Pa siyen anyen, pa fè ankenn bagay, pa ouvri pòt, pa siyen anyen san pale avèk avoka. Si imigrasyon vin nan travay ou, menm jan. Ou pa bezwen pale, ou ka di yo ke ou gen dwa pou pa pale, epi pa pale. Pa siyen anyen, pa di yo anyen, pa montre yo ankenn papye oubyen dokiman ki ka montre ke ou soti nan lòt peyi, just pa fè anyen. Epi ankò, si ou nan lari, epi imigrasyon vin bò kote w, pa kouri, mande imigrasyon si y ap arete w oubyen si w ka ale. Si imigrasyon di yo p ap arete w, ou mèt ale, ou mèt ale, ale dousman, mache dousman, pa kouri. Ou pa bezwen siyen anyen, pa montre yo anyen. Si ou konnen ke ou se yon imigran ki nan peyi an plis ke 2 zan, kenbe papye w avèk ou. Si w ka fè kopi ID ou, si w ka fè kopi lwaye kay ki ka montre ke ou te nan peyi an pou plis ke 2 zan, fè kopi yo, kite yo nan pòch ou pou sizanka ou nan lari epi imigrasyon stop ou. On lòt bagay ki ka ede w vrèman, se ou bezwen yon avoka imigrasyon. Si nou poko gen avoka imigrasyon, chèche yon avoka imigrasyon, mete nimewo telefòn yo nan telefòn ou pou sizanka imigrasyon ta pran ou menm oubyen yon moun nan fanmi w, pou ka rele avoka a tousuit pou avoka a ka ede w. Espesyalman si w konnen ke ou vle aplike pou azil oubyen ou pè retounen Ayiti oubyen nan lòt peyi akoz de pèsekisyon, ou bezwen travay avèk yon avoka imigrasyon ki ka ede w avèk dosye azil la. Jan yo fè azil kounya, yo chanje imigrasyon, lwa imigrasyon chanje toutan. Menm lwa sa, videyo sa m ap fè pou ou, paske lwa chanje yè swa. Ou bezwen travay avèk yon avoka imigrasyon ki konnen sa k ap pase nan imigrasyon, ki konprann lwa yo, ki ka ede w aplike pou azil. Paske azil, on sèl chans sèlman ou genyen pou aplike pou azil. Ou pa ka jis fill fòm azil lan, epi voye l ale, epi w ap gen azil. E pa konsa bagay yo fèt ankò. Ou vrèman bezwen travay avèk yon avoka imigrasyon ki ka prepare dosye azil lan byen pou ou, pou ka gen chans pou ka jwenn azil. Epi dènyèman, si w poko fè sa, si w gen timoun, espesyalman si w gen timoun ki te fèt Etazini, si w poko fè sa, travay avèk yon avoka ki ka ede w planifye sa k ap pase pou sizanka imigrasyon ta arete w oubyen si yo ta depòte w. Paske si w pa gen okenn plan pou timoun yo, Leta ka pran timoun yo. Epi, si w gen yon moun, si gen moun nan fanmi w ki ka pran swen timoun yo pandan yo arete w oubyen si yo depòte w, sa t ap pi bon ke kite timoun ou al nan men Leta. M swete ke videyo sa ede nou konprann sa k ap pase nan imigrasyon. Silvouplè, pataje li avèk fanmi nou, zanmi nou, nenpòt moun ke w kwè ki ta bezwen konnen enfòmasyon sa. Epi si w bezwen m ede w avèk dosye imigrasyon pa w lan, ou mèt rele m nan 508 942 74 97. Ofis mwen se Boston. Mwen ede moun tout kote. Mwen gen kliyan Miami, mwen gen kliyan Ayiti, mwen gen kliyan New York. Depi se dosye imigrasyon, m ka ede w nenpòt kote w ye. Mèsi, pòte w byen.